Donk, kote w ap gade la, espas w ap gade avèk nou la, donk nou kapab di sa se yon kanal segondè, medam, mesye, ki li menm ap bay dlo tribò pa bò, se dlo ki soti anndan kanal irigasyon sou rivyè Masak la. Se li menm menm, medam, mesye, pataje, kòmante, abòne silvouplè. Se li menm menm, donk nou kapab di sa se kanal segondè, medam, mesye, ki deja genyen la, ki ap plizoumwen pase pou kapab awoze jaden, ebyen, peyizan yo nan plèn Ba Maribawou, medam, mesye. Si w ap gade avè m, w ap wè ke kòman dlo a ap devèse lit lit la nan kanal segondè sa, medam, mesye. Pa bliye ke kanal segondè yo, donk kontrèman avèk tèt kanal la, p ap genyen sa n te kapab rele tout bagay yo non, tout kalanpil yo, tankou egzanp, fò gen anpil teknisite, fò gen tout sesi sela, anpil materyo ki gate. Donk kontrèman avèk tèt kanal la, sa se yon lòt bagay, medam, mesye. Se konsa nou oblije antre lakay ou pou ke n kapab kenbe w enfòme, medam, mesye, sou kanal sa a. Donk m panse kanmenm k ap enterese w pou ke w kapab kontanple li. Sa se kanal segondè nou di w ki genyen, medam, mesye, nan plèn nan, pou pèmèt aske jaden yo kapab kontinye jwenn dlo agogo pou ke plantasyon yo pa pèdi, medam, mesye. Se konsa, donk nou antre lakay ou la pou ke n kapab kenbe w tay avèk tout dènyè enfòmasyon, medam, mesye. Dlo sa, jan n di w la, li soti anndan kanal KPK. Donk sa se yon kanal segondè, jan n di w la, kanal segondè, medam, mesye, w ap wè ke gras a dlo sa, deja gen yon pakèt preparasyon ki deja fèt. W ap wè ke tè sa w ap gade la, w ap wè ke yo prepare li pou ke yo kapab mete plantasyon ladan li, a kou si. Donk se konsa, medam, mesye, nou oblije desann a kèlke distans de tèt kanal la, nou oblije desann pou ke n kapab toujou kenbe w tay avèk tout dènyè enfòmasyon yo. Pataje, kòmante, abòne, lage nan tout gwoup, medam, mesye. Donk nou move la, nou rantre an 12 silenn, 24 kawotchou pou ke nou kapab kenbe w tay avèk tout dènyè enfòmasyon pou ke w kapab konnen. Donk apa de, m kapab di kanal prensipal la, gen kanal segondè ki li menm deja ap voye dlo pip pip byen e desann pou ke y al awoze jaden peyizan yo, medam, mesye. Donk an nou fon ti gade avè m, w ap wè kanal sa, se m kapab di se son de kano de distribisyon. Donk sa distribiye dlo pou pa bò anba. W ap wè ke la gon lòt devyasyon anplis pou ke dlo kapab kontinye distribiye nan zòn sa la tou. W ap wè ke patat sa ki arebò a la, patat la tèlman bèl, anfen, li tèlman fwe, se yon lòt bagay, medam, mesye. Se konsa nou antre lakay ou pou ke nou kapab kenbe w tay avèk tout dènyè enfòmasyon, medam, mesye, sou kanal de distribisyon sila yo ki nan espas sa la, medam, mesye. Donk, nou kontan, nou trè fyè pou ke nou kapab kenbe w tay avèk enfòmasyon yo. Donk, nou antre pou ke nou kapab kenbe w tay avèk tout dènyè enfòmasyon yo sou espas sa la ke w ap gade avè nou la, ki li menm se yon espas ki gen yon kanal segondè k ap distribiye dlo, distribisyon ap byen fèt la pou ke l al tonbe anndan jaden peyizan yo, medam, mesye. Pataje l, kòmante l, abòne l, medam, mesye. Donk, nou kontan chak fwa nou twouve okazyon sa yo pou ke n kapab toujou fè w viv kijan plèn nan ye, kisa k ap cho, kisa ki kuit ladan li. Sa toujou fè nou plezi, paske a tou pri, medam, mesye, se kenbe w enfòme. Donk sa se yonn nan misyon, prensipal misyon ke nou genyen, se kenbe w tay avèk tout dènyè enfòmasyon, paske nou di w trè souvan, enfòmasyon se la nourriture, medam, mesye. Donk pou w kapab byen nouri, fòk yo kapab, m kapab di mantalman, fòk yo kapab enfòme. Li pa t ap bon ditou pou w leve lakay ou, pou w pa twouve yon ti moso enfòmasyon sou peyi w, menm si w nenpòt ki kote w te ka ye nan peyi a. Donk li enpòtan pou ke w kapab toujou, toujou, anbyen, e rete enfòme. Sa trè, trè enpòtan, toujou sovgade sa nan bagaj ou pou ke w kapab toujou aksepte chèche konnen avan ke w pran lari, medam, mesye. Donk se konsa, donk nou te oblije desann anba nan plèn nan pou ke nou te kapab kenbe w tay avèk enfòmasyon sou espas sa, e pou ke w kapab wè kijan kanal segondè yo kontinye, donk, ap ponpe dlo anndan jaden moun yo, e ki fòmil ki aplike pou sa te kapab fèt, nou di w klèman, kontrèman avèk KPK anndan djaz la, ki li menm fèt avèk anpil nòm, avèk anpil teknisite, donk sa a, se pa yon travay n kapab di de grande envergure, de se fè, medam, mesye, w ap wè ke lejèman la, e kanal sa yo, yo fouye, epi sesi, kanal sa fèt avèk tè bati, medam, mesye. La tou, nou konn istwa la, nan espas yo la, gon kote k rele yon dezagwa, m tande moun yo toujou di, e se yon rès dlo ke Dominiken pa bezwen lòske yo menm y ap plante diri yo, toujou gon rès dlo ki debonbe, ki desann, gon konpletaj nou kapab di ki fèt avèk sa. Paske gon lòt kanal la ki ale desann. Konprann? pou alimante yon lòt pati, nou kapab di nan plèn nan, medam, mesye.